Sa vrèman etone m. Ok. E Perès te ka toujou fon kout kreyon. M panse Perès te ka achte yon 9 tankou Harry Kane. Harry Kane yo te pwomèt, malgre nou konnen Harry Kane nan trantèn yo. Men Perès te plis vle Mbappé. Nou raple nou la a, Paris Saint-Germain, Mbappé te nan li an. Paris Saint-Germain gentan chanpyon nan Lig 1 an pandan gen 6 match li poko jwe. Paris Saint-Germain sa kalifye pou demi final Lig dè Chanpyon. Sa vle di, Mbappé sou wout pou l regrèt. Ok? E Ti Loulou, Ti Loulou pale avèk laprès. Ti Loulou di konsa, li plis anvi gen yon ekip kote tout moun ka bay gòl, olye l gen yon ekip se yon sèl moun k ap bay gòl yo. Ok? Ti Loulou pale de sa. Sa vle di, medam, mesye, fòk nou kòmanse konprann e Kylian Mbappé vini nan Real Madrid, li pa yon bon nouvèl e tout moun wè sa. E lòt bagay ankò, yè nan match lan, malgre Kylian Mbappé te soti sou blesi, e medya entènasyonal yo arive rapòte nou ke yo sifle misye. Ak rezon. Fanatik Real Madrid pa pran sa nan men. Yo sifle misye pandan misye ap sòti. Ok. M kapab di Vinicius fini meyè bitè e meyè pasè pou Real Madrid nan Lig dè Chanpyon. Se pa nan Lig dè Chanpyon tankou pou konpetisyon non, se pou Real Madrid. E m konnen pou konpetisyon an genyen jwè ki elimine a m kwè ki a 13 gòl si m pa twonpe m, e Guirassy, epi genyen Raphinha ki a 12 gòl nan do l. Sa vle di nan Lig dè Chanpyon an la, si Raphinha pa fè gòl ankò, si Inter ta elimine Barcelone, e Guirassy gen anpil chans pou l meyè bitè paske l deja gen plis gòl ke Raphinha. E si Raphinha ta make yon sèl grenn gòl nan Lig dè Chanpyon ankò, kounye a yo pral oblije bay Guirassy meyè bitè paske Raphinha jwe plis match. Ok? A vle di Guirassy, mesye sa a ki fè yon gwo, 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 gwo Lig dè Chanpyon ane a, malgre li pa rive nan demi final, men fè 13 gòl nan yon sèl edisyon Lig dè Chanpyon, sa se Cristiano Ronaldo. E nou konnen ki konn bay rekò sa yo. Cristiano Ronaldo konn bay yo. E Vinicius ki fini meyè bitè Real Madrid nan Lig dè Chanpyon an avèk sèlman 8 gòl. E m panse ke gòl Vinicius make yè fas Arsenal lan se premye fwa, premye fwa Real Madrid make fas Arsenal. E Vinicius antre dan listwa. Ok e se premye fwa premye fwa e vin e Real Madrid e make fas Arsenal e la se m tap gade match yo e gen match ki fini 0 0 gen match e Arsenal bat Real a 0 a vle di Vinicius malgre li elimine yè Vinicius se premye jwè ki make fas Arsenal. Ann di ke Vinicius ankò ki gen yon nouvo rekò ke l fè. E nou konnen dènyeman e mesye sa ki te gen menm kantite gòl avèk e Ronaldo e Nazario, Ronaldo brezilyen. Ok. E Vinicius yè ki make e ki depase e gwo Ronaldo, Vinicius ki se brezilyen ki make plis gòl pou Real Madrid. A vle di ou menm ki nan live sa a, ou gen anpil, anpil, anpil enfòmasyon. Ann tapote, ann pataje, ann tapote, ann tapote, ann pataje, paske live sa a son live ki santi bon ke l ye. Son live ki santi bon. E ann pataje live lan, ann tapote. E tape ekran nou moun yo, tape ekran nou. Tape ekran nou. E paske E jodi an la anpil enfòmasyon ap tonbe. E Inter Barcelone demi final 29 29 e mwa sa menm 29 avril sa kap vini la. Eske Inter pral bon sou Barcelone? Eske e. Èske Barcelone pral bon sou Inter? Bon, m panse se 2 ekip, 2 ekip sa yo. E m kapab di nan chanpyona an Itali an, ki se Serie A, e Inter ki nan tèt chanpyona sa a. Nan Liga a, Barcelone ki an tèt chanpyona sa a. Sa vle di, bagay lan vrèman, vrèman chofe. Paske se 2 ekip ki nan tèt chanpyona yo, se yo menm ki kontre la. Se 2 ekip sa yo ki kontre, ok. M panse ke si ekip sa yo kenbe tèt a yo, si ekip sa yo respekte tèt a yo, li pwobab pou nou jwenn yon bèl match. Bon, mwen menm si m t ap bay yon pwonostik, m t ap bay li. M t ap bay li 55 pou Barcelone epi 45 pou Inter. E kisa k fè m t ap bay li konsa? E Barcelone gen de jèn talan e ki vrèman motive ane an e ki poko jwe final Lig dè Chanpyon, ki poko menm rive nan demi final Lig dè Chanpyon. M panse mesye sa yo pral pran sa trè o serye. E sa k fè nan kondisyon sa a, m ka bay yon pwonostik pou Barcelone, e 55 a 45 pou Inter. Inter nou raple nou 2021 e ki te fè final avèk Manchester City. E ekip sa a ki te pran, ki te pèdi yon gòl a 0. E m panse ke se Rodri ki te make inik gòl.